Byenvini sou Rada Channel TV ki se chanèl pa w la. Ou menm ki potko abòne, fè sa kounya menm, paske se nou ki pou pèmèt mwen avanse. Jodi a nou pral pale de kann a sik, epi nou pral konnen anpil avantaj nou jwenn ladan l. Kann se premye plant kiltive nan mond lan. Li gen yon bon kantite eleman ki itil pou byennèt kò nou. Ji kann a sik gen bon gou e li bon pou ou. Ranfòse sistèm iminitè a, goumen kont opresyon ak rim sèvo. Plant sa a te sitou natif natal nan Endochina, men nan tout listwa, li te gaye nan peyi Zend ak Lachin, epi finalman nan Ewop. Nan moman sa a, li te itilize sèlman pou rezon pwoblèm nan kò a. Sik ki sòti nan plant la se te pou yo fè siwo ak patisri. Kann sik lan li se san trete, pou pran avantaj de bèl kalite li yo. Nou jwenn sik mawon bon ji fre. Yo tout te sòti nan plant lan avan tout koreksyon. Se konsa, yo pran avantaj de bèl kalite sa. Nou ka chwazi bwè yon vè 100 mililit ji kann fre, ki gen anpil benefis. Atlèt ak timoun benefisye anpil nan konsome li. Kann nan gen bèl kalite kache tankou, li itil kont tous, li pase swaf dlo, li bon pou vomisman, osibyen ke li fasilite sekresyon irin paske li pèmèt fonksyonman sitou nan ren yo, epi fasilite transpò ak aji kont konstipasyon. Ji kann lan itil pou dyabetik, sa yo ede ranfòse sistèm iminitè epi kenbe anfòm ak bon sante jeneral. Epitou, li bon pou po a. Ji a ede goumen kont akne, idratasyon po a, epi redwi sa k pa bon yo. Ji sa a anpeche dan pouri. Youn nan gerizon nan ji sa a fè li posib pou trete kont grip, gòj fè mal ak fredi. Ji sa a aji kòm yon laksatif akoz gwo kantite potasyòm. Anplis de sa, li ede nan bon dijesyon. Ji sa a se alkalin nan lanati, batay kont kansè nan tete ak pwostat. Ji nan plant sa a enpòtan anpil. Li dous, se yon ranplasan pou bwason gazez. Se pwodiksyon mondyal la nan sik kann estime a plis pase 2 milya de dola. Li pi bon pou sante ou pase sik rafine. Li ka itilize nan plizyè fason pandan y ap bay anpil benefis nan kò a. Metòd pou konsève. Depi yo nan lòd yo kenbe tout pwopriyete gou li yo. Li ta dwe estoke nan yon veso ki byen fèmen, lwen imidite, chalè ak limyè. Prekosyon pou itilize. Kann lan epè, Li swa oubyen lis ak varyete nan koulè sòti nan jòn, koulè wouj, vyolè, depann de sou espès yo. Li ka rive jwenn 5 mèt nan wotè ak 3 a 6 santimèt an dyamèt. Gen kategori prensipal yo, sovaj ak kiltive. Kann sik ka manje menm jan li ye a. Ou jis bezwen kale li lè sa a, koupe l an tranch oswa ti baton. Moulen li tankou yon moso chiklèt. Kòman ou ekstrè ji kann? Premyèman, kale baton yo sèvi ak yon kouto byen file e pwòp. Dezyèmman, koupe an 10 a 15 santimèt moso long. Twazyèmman, mete moso yo nan yon mòtye oswa kraze yo nan yon près an bwa ki fèt pou sa. Katriyèmman, ji a ka bwè konsa. Kidonk, pou benefisye de bèl kalite kann sik, yon moun ka chwazi bwè yon vè 100 mililit ji kann ki ta gen ladan l fè, kalsyòm, vitamin C, B1, B2 ak B3. Ji kann rekòmande pou atlèt, men tou pou timoun yo, paske nan adisyon an enteresan ak pèmèt ou ranpli enèji ou. Bwè a se efikas tou nan batay kont vomisman ak konplete bezwen nitrisyonèl. Anplis de sa, yon dekoksyon oswa te èbal sòti nan sik kann anvan tout koreksyon ak dlo bouyi, aplike kòm yon konprès ta benefisye pou jèn manman yo epi ede yo pwodui plis lèt. Li ede kenbe sistèm dijestif lan nan bon fòm, anpeche enfeksyon nan lestomak, epi li konsidere patikilyèman anpeche aje, epi ede kenbe po idrate. Se tout enfòmasyon sa yo Rada te pote pou ou. Mèsi paske ou te pran tan w pou gade videyo sa. Ou menm tou ki t ap swiv, si w potko manb ak chanèl la, mwen envite w fè sa kounya pou resevwa tout dènye videyo. Mèsi e a byento.